Se yon bagay ki nòmal, si w ap viv avèk yon moun, se mari w, se patnè w, ke w te marye ou pa, depi se patnè w, w ap viv avèk li, gon seri de bagay ke w dwe l, gon seri de bagay tou ke li dwe w. Se yon bagay ki nòmal. Si m ap viv avèk yon moun, fò m respekte l. Fò m konn kijan pou m viv avè l. Fò m konn dezi li. Fò m, yes, it is. Tout sa yo se vre. Men, èske w panse se san rezon, yon bon maten, tout fanm nèt a linanimite deside chanje, nou di nou p ap tande gason, nou p ap fè yon seri de bagay, nou p ap mache sou lòd yon seri de moun, gon seri de bagay nou p ap fè? Ou panse se san rezon? Ou imajine w, w ap gade yon seri de gason, se pa ou menm ki di yo, ey, ey, soulye a dwat e gòch, moun nan met pye, moun nan mete soulye l dwat e gòch. L ap foure de pye l nan yon sèl pye pantalon. Donk mwen menm m pral monte yon machin, bay yon avèg kondi m. Ou menm k ap pale a, w ap monte yon machin a yon avèg, ba l kondi machin nan pou l al frape nan poto ansanm avè w? Yes, gason la pou l pwoteje tout sa w vle. Men kounye a la, abi yo plis ke pwoteksyon yo. Kisa w vle nou fè? Pou n pa kanpe pou tèt nou? Pandansetan, nou, si nou pa kanpe, pa gen moun k ap kanpe pou nou? Kisa w vle nou fè? Nou refize fè sèks? Ou panse si bagay la te bon, nou t ap refize l? Bon, lè bagay la bon, se nou menm ki kole nan kò w. Nou enpoze w viv. Nou p ap kite yon liv vyann sou ou. Depi bagay la bon, e nou k ap mande wi, baz. Depi bagay la bon, nou menm yon liv vyann nou p ap kite, nou p ap kite sou ou, non. Ou tande 12 nan 3 jou, depi bagay la bon, nou menm e nenpòt 20 nan 3 jou, wi. Depi bagay la bon, fanm nan ap kite w san souf depi l bon. Depi w wè l pa pede mande w, li pa bon. Li pa bon, chanje fizi w de poul. Ou panse e san rezon? Nou panse e san rezon? Gon seri de fi, otomatikman, ou jwenn moun nan. Se kòmsi lè w pye w antre anndan yon soulye k bon pou ou. M kwè ou submissive natirèlman. Tout sa w gen pou fè yo fè yo natirèlman. Yo vini natirèlman. Ou p ap menm pale menm. Moun nan p ap menm bezwen pale anpil avè w. Gon seri de bagay, gon seri de revòlt ou wè k anndan lakay ou, gade leadership ou. Paske anpil gason kounye a yo plis kanpe sou revòlte di sa fanm pa fè, men yo pa gade. Moun nan ap gade w, l ap gade ki tip de fanm ou ye, men l pa konn ki tip de mari ou genyen. L ap gade w, l ap wè kijan w ap aji, men l pa konn ki tip de nèg ki gen nan men w. Ou panse se san rezon kounye a la fanm kanpe yo di non, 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 non. Abi yo plis ke pwoteksyon yo. Abi a plis ke lanmou anndan. W ap gad bagay yo a la sifas, men w pa konn sa k anndan. E konsa, w annik ret yon bon maten, kòmsi tout fanm pale nan zòrèy tout fanm, nou di, bon, nou p ap respekte gason, nou p ap mache sou lòd gason, n ap this, n ap that. Ou panse se san rezon? Non. Nou kòmanse konprann ke jan n ap viv lan li pa bon. Se yon bagay ki senp li ye. Gon jan w moun ap viv avèk yon lòt nan yon kay. Ou wè menm moun ak mikwo nan men yo ap di w this that lan. Yo p ap aksepte yon nèg fè sè yo. Yo p ap aksepte yon sè yo oubyen yon pitit yo viv nan kondisyon sa non. Zanmi, e pa san rezon tande. Ou yon bon maten tout fanm leve ap di menm pawòl a linanimite n ap revandike menm dwa, menm bagay. Anpil nan nou ap viv avèk yon seri de gason san cham. Epi yo bezwen 24/7 pou n ta sou sèks. Gon seri de fanm aktyèlman la, ou wè ti pati Bondye ba yo a, yo panse l mouri wi. Se piki yo anvi al pran ladann a grenn yo bezwen bwè. Nan tèt yo yo panse yo frijid tèlman moun yo san cham. Yon seri de moun k ap viv, yo, y'all better stop. Tan nou al kanpe pou nou kritike sa fanm p ap fè, pito n al kanpe pou nou reyedike sivilizasyon, nouvèl sivilizasyon gason sa yo m wè k ap kale la. Nouvo plan gason sa yo k ap kale la. Paske yo bezwen re, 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 reyedike. Rekòmanse avèk yo alabaz. Kòmanse nan lekòl kindergarten yo, chanje yon seri de mantalite anvan yo grandi pou yo vin pwodui sa m wè la yo. Sa m wè la yo, fanm pa ka submissive avè yo. Sa m wè la yo, anpil nan yo fanm pa ka respekte yo. Sa m wè la yo, anpil nan nou, nou pa ka anvi yo. Non. We don't need that type anymore. Non. Non. E pa tout gason ki gen pwoblèm sa. Gen gason k pran men yo. Gen gason at least li pa ka ba w 100%, men at least li try. Yon seri de moun nou pito vin kanpe revandike tan pou nou chanje sa k gen pou chanje. Mond lan ap evolye, nou menm nou still bloke an 1804. Nou an 2024, yon seri de gason still bloke an 1804. Yo bezwen fanm foure chosèt nan pye yo tout jounen. Pandansetan mwen menm si m fatige menm yon ti masaj ou p ap fè nan pye m pou mwen. Zanmi, relax tande. M gen dwa pa nan sitiyasyon sa. Yon lòt gen dwa pa nan sitiyasyon sa. Men lefèt ke mwen menm m ap wè l otou de mwen, m p ap kite bouch mwen fèmen. M pa pral di moun mache tèt anba. M pa pral di sa. Paske, se pa paske mwen m kanpe sou montay sakre a. Anpil nan nou se kretyen, nou konn sa. Si Estè, li te panse l te rèn, li te ret anndan palè a ap jwi dwa rèn li, li t ap mouri ansanm ak jwif yo. Mwen menm ke m byen, ke m pa byen, bouch mwen ap toujou ouvè pou m defann dwa fanm. Paske m wè ase, m wè twòp devan m. Jounen jodi a, wòl gason se pou pwoteje, se vre. Men sa m ap gad la yo, abi yo plis ke pwoteksyon yo. Donk, yon fanm ki abize, ou pral mande l pou l submissive? Yon fanm ki abize, ou pral mande l pou l respekte? Ki pozisyon Labib sou sa? Hein? Ki pozisyon l? Gen anpil nan nou pral di, oh, moun nan e li ki te chwazi moun li. Ou p ap janm fin konn yon moun. Kijan w ap janm fin, ou p ap janm fin konn yon moun vre. Ou mèt fè 10 an, 20 an ap viv avèk yon moun, ou p ap janm fin konnen l. Gon pe ke w ap konn de moun nan pou viv avèk li, e gen yon seri de bagay ke ou pral dekouvri pandan w avèk moun nan. E moun chanje. Ou te gen ap yon moun jodi a la, yon mouton l te ye nan 10 an l tounen yon lyon, li tounen yon lou l manje w. Ou p ap janm, mwen m pa ka blame fanm pou m di moun nan, oh se ou ki te chwazi entèl ou te gentan wè. Kijan l te fè konnen? Gen anpil bagay, se aprè 10, 20 an, yon moun ap vin devlope l devan w wi. Kijan w fè konnen? Kijan w fè konnen? Mwen m toutotan bouch mwen fann, kèlkeswa sa m te ye a. Demen si m te vin pastè a mikwo nan men, m ap toujou defann dwa fanm. Paske mwen menm depi m timoun m ap grandi, m wè kisa fanm ap sibi. M wè kisa fanm ap pase.